Imigrantes haitianos são barrados ao tentar deixar o Acre pela fronteira do Peru. Situação caótica, diz prefeito. Kisa blan di la? Blan di konsa ke imigran ayisyen ki lan zòn São Barrados, y ap tante pou yo kite Acre, pou yo pase pa fwontyè Pewou a. Se yon sitiyasyon ki kawotik anpil selon prefè zòn peyi Acre. Jan nou fè w konnen an, se konsa sitiyasyon an ye nan zòn São Barrados, nan fwontyè Acre ansanm avèk Pewou, kote ke gen yon gwoup plis ke 300 Ayisyen ki kanpe sou fwontyè a k ap fè presyon pou Pewou ta ba yo pase, kote ke prefè zòn Acre an li takse sitiyasyon sa a de yon sitiyasyon kawotik. Jeneralman, n ap poze tèt nou kesyon, èske Ayisyen gen yon pwoblèm? Èske yo limen yon balèn dèyè Ayisyen? Lè nou konsidere ke gen yon pil Ayisyen yo fèk sot voye ale di kote di Meksik ansanm avèk Lèzetazini, genyen yon pil ki sou fwontyè Gwatemala pou rantre Meksik. Se kòmsi m ta di w ke Ayisyen yo, lè yo nan yon zòn, lè yo rantre nan zòn nan, yo konsidere zòn nan se tankou yon prizon, yo bezwen sòti. E sa yo ki deyò, yo konsidere anndan tankou paradi, yo bezwen antre. Kote ke gen yon pil moun ki ta renmen jwenn yon viza pou rantre Brezil, enben se menm jan tou, nan menm moman sa, gen anpil ki Brezil k ap mande Bondye kilè pou yo ta kite Brezil. E poutan, 2 mwa, 3 mwa oubyen 1 an davans, yo t ap priye Bondye, ale nan jèn pou yo mande Bondye pou yo te kapab kite Ayiti pou yo rantre Brezil. Èske sa vle di ke Ayisyen pa konnen kisa yo vle? Ebyen, se sitiyasyon sa a k ap devlope aktyèlman la nan zòn Pewou ansanm avèk nan peyi Brezil. Ayisyen sa yo, sòlda sa yo n ap gade la, se yon pil sòlda oubyen polisye pewouvyen ki ap anpeche pou Ayisyen yo ta kapab pase sou fwontyè a. Jounalis ki rapòte sa, li fè konprann ke sitiyasyon sa ke y ap viv la, se prèske menm sitiyasyon avèk sitiyasyon ke yo t ap viv nan ane 2000. Paske nan ane 2000, lòske zòn sa yo te dekrete l kòm zòn jòn, sa vle di ke yo te fè yon ti relache, ebyen Ayisyen sa yo, yo te pase nan zòn sa, yo te rantre Brezil. Piske yo te fè yon ti men leve, yo te kite yo rantre, ebyen kounye a la, yo twouve ke Brezil pa bon pou yo, y ap mande pou yo te kapab kite Brezil pou y ale nan lòt zòn. Èske se paske yo tande nouvo prezidan ameriken an di li pral bay tan ou tan viza avèk imigran yo ki fè y ap prese pou jou pa bare yo? Men lèse m di yo tou, fòk yo pa konfonn vitès avèk presipitasyon. Nan menm konfonn vitès avèk presipitasyon sa, mwen gen yon zanmi m dènyèman ki kite Chili. Misye te gen rezidans Chili, li kite Chili, li pran wout apye avèk madanm ni ansanm avèk pitit li. Ebyen, lòske yo fin kite Kolonbi, yo tou le 3 mouri nan dlo Kolonbi a. Nòmalman, mwen fè m rezèv, m p ap site non, men anpil moun ki abòne avèk kanal sa konnen de kilès ke m ap pale, kote ke misye, li ap travay Chili, li gen rezidans. Misye te tèlman byen, misye te fè yon dènye live misye te fè, misye fè l sou paj Facebook li, kote li di li pa wè poukisa empresa oubyen antrepriz Chili sa ap peye l, paske li rantre travay, se pa anyen l ap fè nan travay la e travay la ap peye l. E kèlke jou aprè, n ap tande nouvèl lanmò misye, paske misye te pran wout apye. Ayisyen jeneralman yo pa konnen sa yo vle. Lè w ap gade kantite Ayisyen ki mase sou pon sa a, e pon sa a se yon pon ki separe, ebyen, Acre, zòn peyi Brezil, ansanm avèk Pewou. Nou konn istwa Pewou sa byen, paske dan lèzane 2000, 2014, 2015, ebyen se nan zòn sa a pil Ayisyen yo te konn abitye pase. Lòske Ekwatè te konn Ayisyen te konn pase pa Ekwatè san viza, avèk sèlman yon viza dominiken, ebyen lòske Ayisyen te konn desann Ekwatè, nòmalman Ekwatè pa genyen fwontyè avèk Brezil, men yo te konn pran machin, yo pran taksi. pou yo antre, pou yo pran machin pou yo rantre, ebyen, Pewou, apre sa, yo pran taksi pou yo rantre Brezil. Ebyen, se menm zòn sa a nan peyi Acre, ebyen, se menm zòn sa a aktyèlman la a ki genyen gwo pwoblèm. E evènman sa a n ap retrase ba ou a, se pa yon evènman ki date lontan. Se zòn yè epi avan yè, kote ke pil moun sa yo mase. E malgre gen lapli, malgre genyen tout bagay, fredi, ebyen, yo la, yo mase, yo di yo p ap fè retrè, se deplase yo bezwen deplase pou yo rantre Pewou, e destinasyon yo se pa Pewou li ye, men destinasyon yo se lòt kote li ye, paske yo konnen byen. E gen anpil Ayisyen tou nan peyi Meksik tou ki an difikilte, paske lè w rive Meksik pa ba yo papye, yo oblije fè lòt mwayen pou yo kapab genyen papye, paske Meksik konnen trè byen vre ke Ayisyen sa yo, yo p ap vini rete Meksik. E premye Ayisyen ki te rantre Meksik yo, Meksik se flate Meksik te konn ap flate yo pou yo te ba yo papye. E aktyèlman la a, bagay la tèlman mele Meksik, si yon moun ou pa leve bonè, ou p ap kapab genyen papye pou w travay Meksik, paske otorite meksikèn yo konnen byen ke, ebyen, sitiyasyon an, se pa Meksik ke moun yo vize, se tankou yon pon yo itilize Meksik pou yo travèse lòt kote ke yo prale a. Sitiyasyon sa n ap di w lan tou, li pa diferan di kote di Chili, paske tout kote Ayisyen pase, yo fè konnen ti defo yo, paske yo konnen byen yo p ap vini rete. Paske ou konnen byen ke pou Ayisyen an, se 3 peyi sèlman ki peyi pou yo. Se lè yon moun ap viv nan zòn sa yo, yo pran w pou dyaspora. Se lè w ap viv kay Tonton Sam, lè w ap viv Kanada, oubyen lòske w ap viv Lafrans. Byen ke Lafrans lan, li vin kòmanse ap pèdi plim, men 3 peyi sa yo, se 3 peyi sa yo ki te konsidere kòm dyaspora oubyen peyi etranje pou lè Ayisyen. Antouka, Ayisyen sa yo nan gwo difikilte nan zòn, ebyen, São Barrados, kote ke yo ap mande otorite pewouvyèn yo pou yo te kapab kite yo pase, e y ap mande tou otorite, ebyen, Brezil yo pou yo te kapab fè yon jan pou yo kite Brezil. Sa vin fè santi ke Ayisyen k ap rete Brezil yo, yo pral genyen difikilte pou yo jwenn papye, paske otorite brezilyèn yo, yo pral met nan tèt yo otomatikman Ayisyen sa yo jwenn papye, ebyen, yo pral lage cha. Nou se Ambos Lados, n ap swiv evenman sa trè prè pou ou, pa bliye non. Fè ti bagay la, abòne avèk kanal la, like paj YouTube nou an, swiv nou tout kote m pase, se nou menm ki Ambos Lados la. En route vers une immortalité, même après la mort. Tchaw tchaw, à la prochaine.